papa. Oh, sa k pase w la? Hey, papa. Sa k pase w la, bòs la? Ba yo pye ye, frè m, pye ye. Yo, sa k pase, bòs? Ann poze, papa. Sa k cho? La, nou poze, bòs la. Bon, konnen nou la, men nou la. Monchè, sa k ap pase konsa, menn? Nou la, nou sou presyon, menn. Apa m tande yon afè migrasyon kounye a ki antre sou moun. Migrasyon sa, frè m, mete tout nèg tèt anba la, frè m, tèt cho nan kò nou. M tande yo di gon maladi, m pa konn non l. E pa tande yo di kowo a, frè m, kowo a. Kowo? Kowo a, frè m. Men tenten. Aprè sa, nèg la, m tande yon afè imigrasyon ki pran isit la, la, monchè. Sa vrèman, vrèman bay pwoblèm, menn. Bay tèt cho, menn, nan kò nou. M pa konnen kisa nou pral fè la, mèt la. Men frè m, pa gen lechwa non, nèg bon. Kò nou, mèt la. Se Meksik pou n ale oubyen fò n lage cha a, bòs. Fòk gen yon opsyon kanmenm, gon opsyon. Paske bagay yo mele isit la, la. Paske bagay yo pa bon pou nou la, frè m. Woy! Woy! E sa kaka sa gen la? Sa kaka sa gen la? Sa kaka sa gen? Sa misye gen, mesye? Sa misye gen? Kote w wè yo la? Yo nèg kore migrasyon la menn. Kore migrasyon la menn. Ki migrasyon? Bon, ou di nou imigrasyon, bon. Kon nèg rive nan zòn nan menn. Kaka, mesye, ou konnen nou ap pran nan kowona, men gade yon vye nèg. Gade nèg la, mesye. Ou konnen nou ap pran nan kowona. Fan mwen yo, tout ras nwa gen yon sèl mit nan tèt yo, ke yo pap pran kowona. Ebyen jete sa! Pa gen prejije koulè nan maladi sa, kit ou te nwa, kit ou te blanch, kit ou te jòn. Yon sèl prensip, yo rele lijyèn. Itilize sa a chak fwa ou sot nan lari. E lè ou nan lari, itilize kach ne. M konnen w jalouz. M konnen w jalou. Sa rele pòtab. Pa touche l. Kite l pou mèt li.